entènèt, pa bliye nou la avèk Team DK. E nou nan pi gwo show pa la, show peyi an. Nou gen avèk prèske tout atis yo ki la nèt. N ap raple w ke nou gen yon pwojè ki an kou ki se Reyalite Peyi m. Tout aktè, aktris ki patisipe nan feyton sa, tout nèt la. Nou gen chans pou nou wè yo yonn pa yonn. Pa bliye nou sou plato a avèk yon gwo aktè k ap choute avèk nou deja. Nou pa konn non l, se li menm k ap prezante l. Bonjou. Di bonjou avèk DK, bonjou avèk tout moun ki pral gade entèvyou sa, sa pa depann de ki lè. Non pa m se Georges Jacques Anglais, non atis mwen se Aga. Ok, mèsi Aga, pa bliye ke ou sou plato a, ou sou DK Show. E Aga, ki kòman ou santi w sou plato a la? Monchè, m kapab di w m santi m alèz wi. Ok, ou di kiyès ki la? Èske se Aga ki la osinon se Black Andy ki la? Ah, gen tout nèt. Tout nèt ki la. Depi m la, mwen santi tout nèt. Ok, Aga nou al fè yon ti pale nan kèlke minit. E ki kòman ou santi w pandan ke ou nan espas sa la, sou plato a antanke aktè? Bon, ou konnen depi se aktè ou ye, ou dwe baze sou sa w ap fè a. Paske depi se aktè ou ye, ou dwe pozitif de tout bagay. Mwen te vin la nan seminè a, m resevwa tout bagay nòmalman. Aga, nou gen kèk ti kesyon n ap poze pou ou e n ap poze ansanm avèk ou. Pa bliye, nou pa gen anpil tan. Premye kesyon an se kòman ou ye la, ou bay nou deja. E dezyèm kesyon an se ki kòman ou ye sou plato a, ou bay sa deja. Twazyèm kesyon an, Aga, èske ou lekòl toujou tou sa, osinon èske ou pa lekòl? Non, m pa lekòl ankò, m jis kanpe, ou konnen. Ou tèmine osinon ou kanpe? Wi, mwen tèmine. Ou kanpe? Wi. Ok, pa gen pwoblèm Aga. Aga, ki kote, kisa ki pouse w antre nan sinema a? Sa k pouse m antre nan sinema a, ou konnen, sinema se yon bagay pozitif li ye. Depi w nan sinema, depi yon bagay revyen pozitif, mwen menm m ladan l. Se sa k fè m antre ladan l. Ok, pa bliye ou sou plato pa la, sou DK Show, nou avèk tout aktè e aktris ki jwe nan feyton Reyalite Peyi m yo k ap soti trè byento. E ou menm k ap gade pa bliye pase abòne avèk chanèl la, kòmante, kite yon like pou nou. Aga, ki kote ou reve rive avèk sinema? Ki kote ou reve mete sinema? Bon, nan wo nivo a, paske depi se, depi ou nan yon bagay ou vle pozitif lan, pozitif pa janm pi mal, pozitif se sa k ap baze tout moun, se tout. Aga, ou gen mennaj? Non. Ok. Manman w la? Yeah. Papa w la? Yeah. Si manman w avèk papa w ta vin ba w enkonvenyan, ki di kon, si yo ta di konsa ke ou pa nan afè sinema ankò, ki desizyon w ap pran anvè yo? Èske w ap dakò avèk yo osinon w ap dezobeyi? Sinema bon pou mwen, premyeman. L ap bon pou manman m akoz de mwen menm. L ap bon pou papa m tou akoz de mwen menm. Mwen objektif, objektif pa m se rive lwen. M pa kwè manman m ak papa m kapab fè m wè. Aga, èske sa p ap deranje w si w pa bay piblik la laj ou? Yon bagay ki vrèman minim e l pa twò wo, twò ba. A di, ou pa ka di. Yeah. Aga, konbyen fwa ou fè mastibasyon deja? Ou mastibe tèt ou deja? M p ap ka di bagay sa. Ou p ap ka di sa. Men ou fè sa. Ah, m pa ka di sa. Ou pa konn si w fè sa. M pa konn si m fè sa. Sèlman, an. Ok, pa bliye, n ap swiv entèvyou sa, se tout aktè, aktris ki jwe nan DK, nan Reyalite Peyi. Nou gen avèk nou Aga, youn nan gwo aktè k ap fè anpil travay nan feyton sa k ap soti trè byento. Pa bliye pase abòne avèk chanèl la. Aga, e ki konsèy ou ka voye bay manman w avèk papa w ki dakò pou w antre nan sinema, ki pa ba w okenn enkonvenyan? Premye konsèy m kapab voye ba manman m ak papa m, se jis ret tann sa ki ka pozitif nan men yo. Ok. Aga, dènye kesyon pou ou jodi an. Nou konnen ke Ayisyen gen yon mantalite ki mal. Souvan, depi moun nan vin nan sinema, yo toujou di konsa ke yo p ap voye mennaj yo, yo p ap voye moun pa yo vin nan sinema. Ki konsèy w ap voye bay moun sa yo? Bon, sinema se yon pwojè li ye dabò. Depi w antre nan sinema, w ap travay, w ap fè pwojè, w ap fè kòb. Si yon moun pa dakò l voye mennaj ou oubyen yon pwòch li nan sinema, li va renmen sa k pozitif la. Ok. Aga, ki kòman w te santi w nan ti moman sa a? Vrèman alèz paske m te fè moun yo konn kiyès ki Aga epi tout vin de mwen. Pa bliye nou di konsa ke ou sou pi gwo plato a ki se DK Show. Nou gen avèk nou prèske tout atis ki jwe nan reyalite peyi m yo. Y ap pase la yonn pa yonn. Pa bliye ke n ap pran poz la, n ap tounen toutalè. Pa bliye nou di konsa ke ou sou DK Show, yonn nan show ki fèt avèk tout aktè e aktris ki jwe nan feyton reyalite peyi. Moun k ap gade entèvyou sa pa bliye pase sou YouTube, ba nou yon grenn abòne, yon grenn like epi kite yon kòmantè. Nou gen avèk nou yon dezyèm aktris, yon gwo aktris k ap fè yon gwo travay nan feyton sa, yon travay ki ekstraòdinè. Deja nou pa konn non l, m panse ke li kapab prezante tèt li. Bonjou. Bonjou DK, bonjou entènèt. Non pa m se Medjina Dufresne, non atis mwen se Djina. Ok, Medjina Dufresne, non atis li se Djina. Kiyès ki la? Medjina osnon Djina? Djina, lè de. Lè de. Djina, ki kòman w santi w sou plato a la jodi a? Bon, m santi m anfòm e m kontan anpil dèske m sou plato a. Ok, Gina, kisa ki pouse w rejwenn avèk Team Dega Prod pou patisipe nan feyton konsa? Bon, tout rèv mwen se pou m menm jan avèk Fednaelle ni lòt aktris ki genyen yo. Ki koz mwen la. Si m byen konprann, aktris prefere w se Fedna. Fednaelle. Fednaelle François, sa ka rive ou jwenn li. E moun k ap gade videyo a kapab tag Fedna anba videyo sa. Konsa Fedna va rive jwenn pòs sa pou Gina. Gina, ki laj ou? Mwen gen 18 an daj. 18 an daj, timoun toujou. Ou lekòl? Wi. Ok, nou pa bezwen konn klas la. Gina, si paran w ta di lekòl, sinema, chwazi yonn, kisa w t ap pran ladan yo? Les deux. Les deux. Men ou gen aksè pou chwazi yonn. M t ap oblije mete fen. W ap mete fen a eskolè. Sa vle di ou renmen sinema, sinema nan san w. Wi, paske mwen gen gwo rèv pou sa. Ok, pa gen pwoblèm Gina. E Gina, konbyen fwa ou satisfè tèt ou nan moman, nan peryòd ke ou anvi, konbyen fwa ou satisfè tèt ou? M pa konn fè travay sa. Menm menm? Konbyen fwa ou bo avèk yon fi parèy ou? Sa pa rive. Sa poko rive. Èske ou pa konn gen sansasyon pou yon fi? Non. Ok. Gina, si w ta di nan etchenmay la tout aktris k ap jwe sinema, Fednaelle, Widiana, Jenny Queen e lèzot, ta di chwazi yonn pou fè yon ti bo avèk yo, kiyès ou t ap chwazi? Fednaelle. Sa vle di sa nan san w t ap fè kanmenm? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. E Fedna, padon, Fedna tèlman nan espri sa ke, padon, Gina, n ap kontinye avèk show a, ki konsèy ke w ap voye bay tout moun k ap gade w la? Konsèy pa m m ap voye bay tout moun k ap swiv mwen, ni pou feyiton an ki pral lage an, jis abòne, kòmante sou paj YouTube DK Prodz lan k ap ankouraje m tou. Ok, Gina, dènye kesyon pou ou, nou konnen ke anpil moun depi yo ou tande pale de sinema yo toujou di y ap voye pitit yo men nan jwe nan sinema paske sinema se bagay dezòd li ye, ki konsèy w ap voye bay moun sa k ap gade w la ki gen mantalite pòv sa? Moun nan ka toujou panse l konsa, mwen menm rèv mwen se pou m rive ladan l. Ok, ki kòman w santi w lèske w reyini avèk team DK Prod? Mwen santi m anfòm. Ou pa gen yon meyè zanmi nan team nan? Pa fòseman sa, tout moun se zanmi. Tout moun se zanmi. Ok, n ale trè senp, ann fè konparezon sa yo avèk de aktris, n ale chwazi youn nan moun sa yo. Si dabò Fednaelle epi Widiana. Fednaelle. Widiana, Jenny Queen. M ta pran Jenny Queen, menm lè yo pa zanmi. Ok, MK Lion. MK. Konpa Strong. Strong. Ok, yon dènye konsèy avèk moun k ap gade la. Konsèy pa m, kòm m te di l talè a, ede gwoup lan avanse. Ok. Pa bliye nou te gen avèk nou Gina, Medjina Dufresne, ki gen non atistik ki se Gina. Ou menm k ap gade show sa, ki se DK Show, pase abòne, pataje, like. N ap pran yon poz, n ap tounen toutalè. Sou DK Show, yon show ki fèt avèk tout aktè e aktris feyton Reyalite Peyi m, yon feyton ki w ap jwenn sou chanèl YouTube Team DK Prodz Haiti. Ou menm k ap gade feyton sa k ap pase ba nou yon grenn abòne, yon grenn like epi kite yon kòmantè, sa ap ede nou avanse. Nou gen avèk nou yon twazyèm atis ki la, nou pa konn non l, se li k ap prezante l. Bonjou mon frè. Bonjou. Ok, non pa w se? Se Jean Nelson Bourgeois. Jean Nelson, non atis la se? Jean Kanal. Jean Kanal. Kiyès ki la? Jean Kanal ou se non Jean Nelson? Non, Jean Kanal se la, se ap travay. Ok, ban m yon ti Jean Kanal pou mwen. Misye a pwoblèm li gen, konprann? Jis ti mesye sa yo, se yon dezòd yo ye, konprann? Yo gen yon timoun lakay nou k ap tèlman ban nou pwoblèm, k ap deside manje tout manje gen lakay. Ok, sa se Jean Kanal. Ok, Jean Kanal pa gen pwoblèm, mèsi Jean Kanal. Jean Kanal, èske w ka di nou ki kòman w santi w sou plato a la? M santi m byen gras a Dye paske pou mwen m ap toujou mache travay e m ta swete pa gen nenpòt moun k ap swiv nou la jodi a, pa gen nenpòt lè a, ta sipoze ban nou lèd la. Ok, Jean Kanal, gen yon bagay k ap fè aktyalite ke mennaj ou kite w, poukisa l kite w? Paske jis, pa gen bon bag, se akòz m pa ta patisipe nan bay feyton. Èske se ke ou te gen mennaj la vrèman? M te gen mennaj la vrèman, jis pandan m t ap travay nan feyton, li jis pa asepte, li deside ke se lòt travay m al fè, m te ka rantre lajan pi rapid. Li di cheri, ou konprann, m ta vle pou pèp la ta konnen, wè pou pèp la ta konnen, pou granmoun mwen, pou fanmi mwen, ou konprann, li ta rive santi m. Kounye a, ou pa gen mennaj, ou selibatè? Ok, e moun k ap gade show a la, Jean Kanal selibatè, si w enterese, ou kapab vini avèk Jean Kanal. Jean, ki kòman ou te fè kite yo ba ou lè w t ap bat laponyèt la? Jis a pwoblèm mwen gen depi ou pa gen fi ou an, chèche pa konn pa menm reziktè. Ou te bat li vre? M te fè sa kanmenm. Sa k te bare w? Sa k te bare w? Bon se jis, depi madanm ou te bare m aprè. Madanm ou bare w. Nan moman an, ki kòman w te santi w nan moman sa? Konnen, mwen devwa fonksyone, se menm jan tankou lè w ap fonksyone avèk lòt moun. Jan bagay la ye, w konprann? Menm sansasyon. Ok, Jan, ou lekòl toujou, ou tèmine, ou bay vag? Wi, m tèmine bay vag. Jan, ki konsèy w ap voye bay manman w ki dakò, ki dakò kite w vini nan sinema? Mwen se jis ta swete pou manman an ta panse a tèt li, se si Dye vle, pou mwen menm, ta rive pi lwen, pou m ta rekonèt pi gwo moun toujou, epi kan mwen ta rekonèt anpil moun plis ke sa ke mwen menm. E fè tout bagay posib, tèt mwen nan travay, e se Yon dènye konsèy bay moun k ap gade w yo. Mwen se, a dènye moun k ap gade nou, jodi a la, ta ta swete ke ou like videyo a, abòne, pataje tout sa. Pataje. Ok. Pa bliye nou te gen avèk nou Jean Canal, yon aktè k ap jwe nan reyalite peyi m. Deja nou di tout aktè yo la nèt, tout aktris yo la nèt. Avan nou ba yon katriyèm, n ap pran poz la, n ap tounen. Nou tounen apre poz la, pa bliye nou di konsa ke tout aktè, aktris, gwo aktè, gwo aktris ki jwe nan feyton Reyalite Peyi m lan tout nèt la. Nou gen avèk nou yon senkyèm aktris ki la, li pral prezante l, nou pa konnen l, se li menm k ap bay non l. Bonjou. Bonjou, bonjou entènèt. Non pa m se Exume Yously, non atis mwen se Manzèt. E kiyès ki la? Yously osinon Manzèt? Yously. Yously. Ok, pa gen pwoblèm Yously. Yously, premye kesyon pou ou, èske, ki kòman w santi w sou plato a la? Bon, m santi m trè anfòm. Ok. Santi w trè alèz, ou pa timid, tou sa? Non, non, non. Tout timidite pati. Ok. Yously, ou lekòl, ou tèmine, tou sa? M tèmine. Men se kisa w fè pou viv? Bon, kisa m fè pou viv? Pa tèlman anyen non. Pa tèlman anyen. Pa tèlman anyen. Pa kont, ou manje, ou bwè, tou sa? Wi, m manje, m bwè. Ok. Yously, kisa ki pwouve w, ki pèmèt ke, ki pouse w aleksè pou w antre nan sinema? Bon, paske m renmen sinema e m santi sinema nan san m. Ok. E l nan sans mwen tou. Ok. Ki kote ou reve rive avèk sinema? Ah, m reve rive byen lwen, byen lwen. Ok. Byen lwen, byen lwen. Pa bliye ke ou sou 2 Ka Show, yon show k ap fèt avèk tout aktè e aktris ki jwe nan feyton Reyalite Peyi m ki pral lage trè byento. Ou menm k ap gade show sa k ap pase, abòne, pataje epi kite yon grenn kòmantè pou nou. Yously, ou gen mennaj? Wi. Ou gen mennaj. Si mennaj ou ta di konsa ke bagay sinema sa koupe pou ou, kisa ke w ap fè? Si l ta di bagay sinema sa koupe pou mwen? Wi. M pa kwè l t ap ka di l tou. E si l te di l tou, m ta di genlè plas li k pa la. Plas li k pa la. Sa vle di ou dakò pou nye mennaj ou pou sinema? Wi, pou sinema. E manman w, papa w la, tou sa? Wi. Si yo ta di konsa ke, bon, piske ou tèmine, yo ta anvi al voye w nan inivèsite. Yo di w, inivèsite avèk sinema, chwazi youn, kisa w t ap chwazi? Sinema. Sinema, paske ou renmen sinema. Yously, kisa ki te pouse w al fè, al satisfè tèt ou nan moman ou te anvi? Bon, m pa kwè yon bagay konsa rive non. Sa poko fèt. Non. Men m aprann ke yo te ba ou, oswa ap bay tèt ou, ap satisfè tèt ou tou sa. E pa Yously. E pa Yously. Non, e pa Yously. Ok. Yously, èske pa gen yon fi nan Team Deka Prod ke ou renmen, tou sa, ke santiman w mache, si w te madivin, ou t ap renmen ansanm avè? Ah, non. Ou pa gen yon meyè zanmi nan team nan tou? Meyè zanmi? Non, non, m pa gen yon meyè zanmi, men nou tout nèt se meyè zanmi m. Ok. Men m pa gen youn prefere. Tout nèt se zanmi w. Ki kòman santi w la nan team DK a? Ah, alèz, alèz, m santi m byen, m santi m good. Santi w byen, ou santi ou alèz. Yously, si m ta di w chwazi ant Widiana epi Jenny Queen, kiyès w ap chwazi? Jenny Queen. Fedna, Jenny Queen? Fedna. Fedna. Ok. Si m ta di w chwazi yon aktè nan sinema pou fè vi w, odeyò de mennaj ou, m ta ba w MK, Strong, Lion, epi pou chwazi yonn. MK. MK. Ou vrèman renmen MK? MK, m panse ke si w ap gade videyo sa, tout moun k ap gade videyo sa ka tag MK e pataje sou kont TikTok MK, MK kapab rive wè videyo a konsa, MK va kraze relasyon Yously avèk mennaj li. Ou dakò pou relasyon an kraze? Ay, si m dakò. Ou dakò? Pa bliye mennaj ou ap gade entèvyou a. Ah, men ou poko gen mennaj. M pa di m dakò non, m pa di m dakò. Men kanmenm, 50 50. Baz, met plis jèn nan sou ou, met plis gason sou ou pou jere madanm ou paske MK ka fè dega nan relasyon. Yon dènye konsèy pou moun k ap gade yo. Bon, toujou rete pozitif e pa bliye Team DK Prod e kòmante e kòmante epi like. Tout sa yo ap ede nou. Abòne, se sa nèt. Se sa m t ap mande moun k ap gade m yo. Ok, pa bliye ou sou pi gwo show paw la, Deka Show, e k ap fèt avèk tout aktè e aktris ki jwe nan feyton Reyalite Peyi m. Nou te gen avèk nou Yously Exumé. Deja n ap pran yon poz, n ap tounen. Sa ke ou sou pi gwo show paw la ki se Deka Show, ki fèt avèk tout aktè e aktris ki jwe nan Reyalite Peyi m yo. Nou gen avèk nou 2 gwo aktè, yon aktè, yon aktris k ap fè yon gwo travay atravè de sinema e atravè de feyton Reyalite Peyi m yo. Nou gen avèk nou, e bonjou frè m, ki moun k ap prezante l? Bonjou Deka e bonjou entènèt, non pa m se Derilus Steven, se non datis mwen se Sebyen. Sebyen! Bonjou demwazèl, pa bliye ou sou Deka Show, non kòman ou rele? Non pa m se Joseph Humbert. Joseph Humbert, non atis ou se? Jose. Jose. Nou gen avèk nou 2 gwo, yon aktè, yon aktris k ap fè yon gwo travay, nou gen Sebyen e nou gen Jose. Sebyen, ki kòman ke ou santi w sou plato a la jodi a? Mwen m kapab di w m trè fyè, m fyè, m fyè anpil dèske m sou plato sa avèk nou. Ok, menm kesyon. Avèk Deka Prod, li anfòm. Ok, kesyon ke m gen pou nou ankò, mesye dam, pa bliye, Sebyen epi Jose. E kisa ki pouse w antre nan sinema Sebyen? Paske m renmen l. Paske w renmen sinema. Ki kote ou reve rive avèk sinema? M reve rive byen lwen kote m pa t konn rive. Ok, kisa ki pouse w antre nan sinema? Paske m renmen sinema, m ta renmen vin yon gwo aktris k ap vin nan sinema se. Ou renmen sinema. Ok. Pa bliye ke ou sou gwo show paw la ki se Deka Show ki fèt avèk tout aktè e aktris k ap jwe nan feyton Reyalite Peyi m yo. Ki konsèy w ap voye bay manman w, bay zanmi w tou sa? Konsèy m ap voye bay manmi m, dèske li te pouse m e li te akonpanye m jis lè m te di l m ap antre nan team Deka Prod, li te akonpanye m, li te di m mwen mèt ale. M ap voye di manmi m e ni papi m pou yo ankouraje m plis nan bagay yo panse k ap itil mwen demen e ni pou zanmi m yo. Ok, mèsi Sebyen, m panse ke manmi Sebyen w ap gade entèvyou a e ou kapab wè konsèy ke Sebyen li voye pou ou. Menm kesyon Jose, ki konsèy w ap voye bay manman w avèk papa w ki pa ba w dekourajman ki pèmèt ke kite w vini nan sinema? Avan tou m ap di manman m ak papa m mèsi paske yo kite m antre nan sinema pou tout sa yo fè pou mwen. M panse ke a sinema m ap ka rive la. Ok, Sebyen, Poukisa menn an jèn gason tankou w plen fi nan lari a menn ou te jis dakò al mastibe tèt ou pou kò w, al fè mastibasyon? Mwen menm, si se bwè m sou lè si se yon moun ki di w sa, li fè manti paske m pa, menm nan rèv mwen pa reve sa, m pa di w se nan reyalite. Ah nou pa janm fè sa menm? Ap bay manti, bon yo bare w tou sa. Men moun ki te bare m lan, kòman l rele? Bon! Kanmenm yon moun lakay ou jan m ta konnen. Èske ou gen alyans avèk yon moun lakay mwen ki ka vin di m yon bagay konsa? Mèsi blogè. Pa bliye ou sou Deka Show avèk tout aktè, aktris ki jwe nan reyalite peyi. Jose, yon bèl demwazèl tankou w, kisa k fè w ki pouse w chwazi al gen 2 mennaj, poukisa w pa ka jwe yon sèl mennaj? Kiyès ki di w bagay konsa? M pa gen 2 mennaj. Èske w vle m rele tou 2 mennaj yo pou ou la kounya? M pa konnen m gen 2 mennaj. Si m pa kapab ak yonn, m pran lòt. M pa gen 2. Konbyen w genyen? M pa gen 2. Ou selibatè. Ok, ou menm k ap gade show sa, pa bliye nou gen Sebyen epi Jose, 2 aktè aktris ki selibatè. Kounya nou al pran maryaj. Èske nou dakò nou 2 a pou nou trennen sou plato a la? Non. Non. Ah, ou pa renmen Sebyen? Non. Ou pa renmen Jose? Non. Ok, e n ap mande avèk kameramann nan, ba nou travay sa a plato a. E sèke tou 2 moun yo, ann ale, fas a fas, je nan je pou nou wè èske nou pa renmen lòt. Ann ale, kameramann nan jere sa pou nou. Je nan je. Je nan je. Ann ale, vin la, vin arive a la klè. Ou renmen nèg la di ou renmen l, pase w ap vin sou plato a. Non, m pa renmen l. Ou konn tanperaman m e konsa m ye, m pa. Yon dènye konsèy bay moun k ap gade yo la. Konsèy pa m pou moun k ap gade m yo se sipòte nou, like, abòne, pataje, kòmante pou nou ka rive pi lwen gras a sinema Deka Prod. Ok, blogè, yon dènye konsèy pou moun k ap gade yo. Mwen pa blogè monchè, ebyen konsèy pa m pou moun k ap gade nou yo, m ap di yo like, abòne, pataje e. pa bliye pou YouTube, pou moun k ap swiv nou sou entènèt, ankouraje nou. Kòmantè a se youn nan bagay k ap itil anpil. E abòne a tou se youn nan bagay k ap itil nou anpil. Ou te sou Deka Show, w ap gade emisyon pa w la, entèvyou pa w la avèk aktè e aktris k ap jwe nan reyalite peyi nou. Nou gen avèk nou Sebyen, di Louvens Derilis, e nou te gen avèk nou Joseph di Jos ki te sou plato avèk nou. N ap pwopoze a tounen toutalè. Apwopoze, pa bliye ou sou Deka Show avèk tout aktè e aktris ki jwe nan reyalite peyi m. Yon feyton k ap vini trè byento sou chanèl YouTube sa ki se Team Deka Prod Haiti. Nou gen avèk nou yon bèl aktris e nou gen avèk nou yon bèl aktè k ap fè yon bèl travay nan feyton reyalite peyi m nan. M pa konn non yo, se yo menm k ap bay non yo. Deja n ap pran la femme d'abord, pa vre? La femme d'abord. Bonjou. Bonjou. Non pa m se Senou Fabienne, non datis mwen se Fayou. Senou Fabienne, non atis la se Fayou. Bonjou blogè. Bonjou, non pa m se Simeon Fardens, non datis mwen se Farinay. Ok, m kwè ke m aprann ke nou de a se mennaj, pa vre? Non. Non. Ah, sa m aprann nan se manti. Ki kòman ke ou santi w sou plato a la jodi an? Ah, pou mwen menm, depi m bò kote Deka Prod, m santi m anfòm. Menm kesyon, blogè? Ya, mwen menm tou, depi w wè m bò Deka tou, m santi m anfòm. Ok. Depi nou bò Deka Prod, nan team Deka Prod antre nou, se frè avèk sè, nou santi nou alèz. Ok. Ou lekòl toujou? Wi. Ou lekòl toujou. Èske pa gen enkonvenyan pa rapò de paran w, mennaj? Ou gen mennaj? Non. Ok, bon, paran w ki, èske pa gen enkonvenyan, moun k ap di w non, ou pa dwe vin nan sinema? Non. Ok, tout moun lakay ou dakò pou vin nan sinema? Wi. Ou lekòl toujou? Wi, m lekòl. Èske pa gen enkonvenyan bò kot mennaj ou? Ou gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Ah, pa bliye, emisyon sa ap fèt sou YouTube ke tout moun pral gade. Si w pa, ou di w pa gen mennaj, si w pa gen mennaj vre, konnen ke relasyon sa ap tou kraze si w te gen mennaj la. Èske w pa gen enkonvenyan bò kote lakay ou, moun k ap di w, pa vin nan bagay sinema, se bagay dezòd ye. Èske w pa jwenn bagay sa yo sou wout ou? Ya, m souvan jwenn ti jèn parèy mwen k ap di m sa, men m pa janm okipe yo paske mwen m se yon atis e m renmen feyton anpil. Se yon rezon k fè m vin nan twoup la. Ok. Fayou, ki kote ou reve rive avèk sinema? Pou mwen menm, m reve rive anpil kote, e kote k ap fè m plezi tou. Ki pi gwo echèk ou pran nan lavi w ki make nonb degzistans ou sou tè sa? Ki pi gwo echèk ou pran ki toujou, ke ou toujou ap panse, toujou ap raple w, ap panse avèk tanzantan? Okenn echèk. Ki pi gwo echèk ki make lavi w? Osinon, ki pi gwo desepsyon ou pran ki make lavi w? Non. Ou poko pran okenn desepsyon? Non. Ok. Ki pi gwo desepsyon ou pran ki make lavi w? M kapab di w m poko pran desepsyon mwen menm. Konbyen fwa ou fè mastibasyon deja? Se bon bagay m konn fè. Ou poko fè, ou poko fè mastibasyon yon jou menm? Menm menm. Ok. Kisa k koz etanke gason menn ou chwazi renmen yon aktè, ou chwazi renmen yon gason parèy ou tout sa? Kisa k koz sa menn? Oh non! M pa renmen aktè parèy mwen. Ou pa renmen aktè parèy ou? M renmen aktè parèy mwen paske bon gen yon aktè m ap imite se yon rezon k fè m renmen l. Èske ou ka bay non l? Se Michel Stanley. Michel Stanley Haiti. Stanley pa fòseman yon aktè ki jwe sinema, men Stanley se yon nèg k ap jis, jan medam yo di, k ap chame medam yo atravè rezo sosyo. Michel Stanley Haiti, m panse ke Farinay 609 renmen w. Ki aktris prefere w? Fednaelle. Waw! Youn nan bagay ki ap pase nan show a, tout medam yo se Fedna, Fedna, Fedna. Men se kisa Fedna gen lakay li konsa ki atire nou? Pou mwen menm, m wè l gen anpil bagay lakay li pou jan ke li pale e pou jan ke l konpòte l tou. Waw, se yon bagay konsa. Sa vle di ou renmen Fednaelle François. Ke pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ki konsèy w ap voye bay manman w, bay papa w k ap gade w la? Konsèy ke m ap pote pou manman m, m ap di l anpil mèsi paske se gras ansanm avèk li ki fè m kapab la jodi a. Se konsèy sa ke m te gen pou m pote pou li. Menm kesyon. Bon, konsèy m ap pote pou manman m, so, m ap di l pa dekouraje avè m paske depi wè m te gentan bay tèt mwen nan 2K prod, so, m panse li pa bezwen dekouraje, pitit li ap reyisi kanmenm. Ok, pa bliye nou gen avèk nou 2 aktris sa yo, aktè e aktris sa yo ki sou plato avèk nou ki se 2K Show, yon show ki fèt avèk tout aktè, aktris k k ap jwe nan feyton Reyalite Peyi m yo. Deja, avan ke nou pran poz la, n ap pwofite okazyon pou nou salye Kalabwa ki choute nan feyton Reyal twoup Komedyen Lakay de Senmak. E n ap pwofite salye tou Chachou Kalbas Gran Djòl e Chòvi komedyen peyi a. Deja n ap pran poz la, n ap tounen toutalè. Sa pa bliye ke ou sou DK Show. Yon show ki fèt sou plato sa a, sou chanèl YouTube DK Prod Haiti. Pa bliye nou gen avèk nou la 2 moun, 2 bèl moun. Nou pa konnen kiyès yo ye, kiyès yo pa ye. N ap pwofite okazyon pou nou pran la femme d'abord. Bonjour. Bonjour. E non pa w se? Non pa m se Lucien Dajka, non atis mwen se Rose. Non pa w se? Rose. Rose. Non atis lan? Non atis mwen se Rose. Vrèman non m se Lucien Dashka. Lucien Dashka. Bonjou. Bonjou. Non pa w se? Non pa m se Colberson Senou, non atis mwen se Roldy. Colberson Senou, non atis li se Roldy. Se aktè, aktris sa yo k ap fè koze nan feyton reyalite peyi. Men m wè w trè piti, men m wè w trè piti pou nan sinema. Sa k koz, ki sa k pase ki koz ou vin nan sinema? Paske m renmen sinema ki fè m vini nan li. Men m wè w timoun anpil, men èske w panse w ka kenbe vre? Wi. Ou renmen sinema? Anpil. Ok, Jose, m wè w trè jèn pou vin nan sinema, poukisa w pa chwazi yon lòt bagay pou fè? Non, depi lè m te tou piti, al rive nan laj m ye a la, m toujou renmen gade fèyton e sa k fè m vin fè sa. Si m ta di w ki aktris prefere w, m pa kwè w ap di m Fedna non. Atis prefere m, Fedna François. Fednaelle François. Gen koze pou wè nan ti bout tan sa. Fednaelle François. Bon sa k pase ki koz nou renmen Fedna konsa, gen Widiana, yon pakèt lòt aktris, gen Milova ki yon aktris m renmen anpil. Sa k pase ki koz nou tout nèt se Fedna, Fedna? Fednaelle trè janti, li pa frekan, li kontwole bouch li konpote l byen. Yon bagay ke n ap fè, mwen panse ke Fednaelle n ap lage entèvyou sa nan gwoup ke w gen atè pou vil Gonayiv, konsa ou va wè fòs aktris nan Decapod ki renmen w. Ki laj ou piti? Laj mwen se 11 an. 11 an! Ha! Ki laj ou? 15 an. 15 an. Ou gen mennaj? Non. Kòman mennaj ou rele? M pa gen mennaj. E ti dam ou te avè a? M pa ta ti dam non. Kisa k pouse w ap bat laponyèt tout jounen? Oh mwen menm wi. Ya? M pa janm fè yon bagay konsa. Pa bliye w sou DK Show. DK Show yon emisyon ki fèt avèk tout aktris e aktè e ki choute nan feyton Reyalite Peyi m. Nou gen avèk nou Roldy e Rose k ap jwe nan feyton ki titre Reyalite Peyi m. Ki kote ou reve rive avèk sinema? Mwen menm nan tèt pa m bezwen rive jis jiskobou. Byen lwen. Ki kote ou reve rive avèk sinema? Mwen m reve m rive avèk sinema byen lwen, byen lwen, byen lwen. Byen lwen. Èske ou konn èske ou konnen Bleng? Wi. Ou konn Bleng? Wi. Èske ou renmen Bleng? Wi. Si yo ta mete w an fas kare avèk Bleng, èske Bleng ap ka gen paryaj sa? Non. Sa vle di w ap kraze Bleng? Anpil. Èske w ap mande Bleng an bif? Anpil. Ann ale, mande l. M ap mande l wi. Yo Bleng, m ap salye w tande paske m pral nan bif avè w. Bleng, aranje kò w, Roldy vini anfas ou. Pa gen pwoblèm Roldy, m panse ke Bleng ap jwenn emisyon. Ok, ki kòman w santi w la avèk mesye dam yo nan Team DK Prod? M santi m anfòm, m santi m byen, m santi m an jwa wi. Èske ou pa gen yonn ke ou plis renmen ke yon lòt? Non, mwen renmen tout. Ok. Ki konsèy w ap voye bay manman w, papa w k ap gade w la? Bon, pou manman m, sa m ap voye pou manman m kòm konsèy, pou manman m sipòte m, e manman m kwè nan mwen menm, m kwè nan manmi m tou. Si manmi m pa t kwè nan mwen menm, m pa t ap janm vin, li pa t ap janm kite m vin nan sinema. Ki konsèy ke w ap voye bay fanatik k ap gade w yo la? Mwen menm konsèy m ap voye bay fanatik yo, pou m di yo konsa, abòne, pataje, like, kòmante sou chanèl YouTube DK Prodz la. Nou te gen avèk nou 2 bèl atis, Jose epi Roldy. Pa bliye ou sou show paw la, DK Prodz. Avan ke nou pran poz la, n ap salye Kalabwa k ap gade nou la, e Chachou Kalbas Gondjòl, epi n ap salye Chòvik, komedyen peyi an. Deja n ap pran poz la, n ap tounen tout. Nou tounen apre poz la, pa bliye ke ou sou DK Show, yon show k ap fèt avèk tout aktè, aktris DK Production yo, yon feyton k ap vini trè byento sou chanèl YouTube sa ki se Team DK Prodz Haiti. Nou gen avèk nou 2 bèl atis, e nou pa konnen se yo menm k ap, yo menm k ap, k ap prezante yo. Deja, bonjou. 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 Non pa m se Prince Medjina, non atis mwen se Tayou. Prince Medjina non atis la se Tayou. Bonjou. Bonjou, non pa m se Leandro Fabrice, non atis mwen se Joe. Joe, nou gen avèk nou Joe e nou gen avèk nou Tayou. Tayou, ki kòman w santi w sou plato a la? Waw, mwen vrèman m santi anfòm. Joe, ki kòman w santi w sou plato a la? Mwen vrèman santi m alèz paske m pa t ap konnen, paske m pa t panse, paske m pa t panse si m t ap rive la. Ah Joe poze, ou gen anfas ou avèk yon bèl aktris, m pa kwè ke ou ka vin fè gason wont la, ou pa ka vin timid la, se poze son w pou kraze show a, ou sou 2K show. Tayou, kisa k pouse w vini nan sinema? Paske mwen renmen sinema anpil. Tayou, ou gen mennaj wi? Non, mwen pa gen mennaj. Ou pa gen mennaj. Joe, ou gen mennaj wi? Ok, nou gen avèk nou 2 moun ki selibatè sou plato a. Nou pral fè yon bagay ki trè brèf, yon maryaj ke okenn moun poko janm wè. Nou pral marye la, nou pral jire devan tout moun ke nou marye. Ou dakò? Non. Non. Sa vle di ou pa renmen fi an? Tèt chaje. Ok. Tayou, ki kote ou reve rive avèk sinema? Mwen ta renmen rive byen lwen, byen lwen, paske mwen renmen l anpil. Menm kesyon? Mwen ta renmen rive byen lwen paske mwen menm mwen renmen l anpil paske mwen anvi pratike l ale pi lwen. Yonn nan bagay ki fè m plezi, tout aktè, tout aktris ki jwe nan Team Deka Prod tout nèt yo selibatè. Jenny Queen ou Fednaelle? Fednaelle. MK Strong. Kelly. Padon? Kelly. Kelly. Pa bliye aktyèlman la Kelly ap site nan masisi. Ah, mwen m pa konnen paske mwen m renmen anpil, m renmen anpil e m renmen anpil apòte yo konnen de jan l ap jwe. Ok. Kelly ex di Widiana Joe renmen w anpil. Konbyen fwa ou fè mastibasyon ou satisfè tèt ou deja? Tout ti jèn yo, youn nan nèg yo poko fè mastibasyon. Konbyen fwa ke ou te anvi, ou santi sa tèlman twòp pou ou epi ou chwazi satisfè tèt ou? No, mwen poko janm fè sa. Gen koze, gen rèl kay makorèl. Ou sou 2K Show, yon show ki fèt sou chanèl YouTube sa avèk tout aktè, aktris ki jwe nan reyalite peyi m yo. Yon feyton k ap vini trè byento. Yon konsèy pou fanatik, manman, papa w k ap gade w la. Bon, konsèy manmi m papi m. Bon, papi m pa gen pyès konsèy m pot pou li paske li deja mouri. Sèl manmi m. Konsèy mwen ta pote pou manmi m, manmi m, mwen renmen manmi m anpil e li renmen m tou. E tou, mwen pwomèt li ke mwen p ap fè l wont. Mwen pwomèt li ke kote li vle pou m rive a, mwen kwè ke m ap rive la. Paske mwen p ap fè l wont nan sosyete a. Yon kesyon pou manman, papa, fanatik k ap gade w la. Konsèy pou manman m a papa m paske yo dakò pou m rive la, yo dakò pou m vini. M remèsye yo anpil dèske yo asèpte pou m vin la, pou m parèt pou kesyon cho a. M remèsye yo anpil. Dakò, mèsi Joe e Tayou, mèsi Joe, nou te gen avèk nou 2 bèl atis k ap fè yon gwo travay nan sinema espesyalman nan Team DK Prodz. N ap pran poz la, n ap tounen toutalè. Nou tounen aprè poz la, pa bliye ke ou sou DK Show, yon emisyon ki fèt avèk tout aktè, aktris ki jwe nan feyton reyalite peyi m yo. Nou gen avèk nou 2 bèl atis ki la ansanm avèk nou. Bonjou. Bonjou. Non pa m se Fabiola Victor, non atis mwen se Barbie. Barbie, Barbie byenveni sou DK Show. Bonjou. Bonjou. Non pa w se? Tiresan alyas Paul Emy, non datis mwen se Ougan Bèl Frechè. Tiresan alyas Paul Emy, non atis la se Ougan. Bèl Frechè. Se kiyès ki la? Ougan osinon se Tiresan? Tiresan alyas Paul Emy an ki la. M vle an ti ougan, m vle pou ougan an la. Ougan, pase an 4 pwen la rapid. Pase an 4 pwen. Rapid. 4 foutin ki vale kòman yo fè m konnen si Kafou pa bay simtyè pa ka achte. Jodi a la ti gason yo fè m konnen ou vin la pou DK Prod ki ap mal mache. Ou vle lè w sou YouTube la la pou gen abòne, like, pataje e kòmante paske nan sa w ap fè w kwè ladan. Jounen jodi a m ap pase 4 sa pou w la ti gason. Anvan m pase 4 la ti gason, w ap bezwen depoze 257 goud. Men koze. Ha ougan wè, ougan wè vrèman, ougan wè vrèman. E yon ti bravo pou ougan. Trè bal. Ougan wè, ougan wè. Sè ke ougan vin, nou vin la pou Team DK Prod k ap mal mache. Sè ke nou bezwen 257 goud pou bat kat la pou nou. Nou poko la, nou poko la, nou poko la, nou poko la. Ok. Ki kòman w santi w sou plato a la? Ougan, kòman ougan rele ankò? Ougan Bèl Frechè. Bèl Frechè. Ki kòman w santi w sou plato a la? M santi m anfòm depi lè m enkli nan Dekaprod paske se yon gwoup, yon twoup ki ap mal mache men pa twò lontan la l gen pou l vin byen mache paske m ap swete moun yo abòne, pataje, kòmante paske nan sa ou ka pèmèt nou ke nou rive nan sa n ap fè a. Ok, e ki kòman w santi w sou plato a la, Barbie? Depi m ap Dekaprod, mwen santi m alèz e m santi m fyè avèk nou, m santi m alèz. Kisa k pouse w vin nan sinema? Sinema se yon bagay ke mwen renmen anpil. Ok, tout sa. N ale, ann fè diferans sa antre Jenny Queen, Milova. Jenny Queen. Jenny Queen. Jenny Queen, Fednaelle. Fedna. Men koze. N ale, MK Strong. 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 N ale, Jamesly Haiti, Stanley Haiti. Stanley Haiti. Stanley Haiti. Ok. Èske ou gen mennaj ou gen bèl frechè? Non. Ou gen mennaj Barbie? Non. Ok, ou pa gen mennaj. Ou lekòl? Wi. Manman w, papa w la? Wi. Si manman w avèk papa w ta di konsa ke lekòl osinon sinema, kisa w t ap chwazi? Ou konnen dabò, lekòl toujou anvan, men m renmen sinema, men m t ap pran lekòl. Ou t ap pran lekòl, ou t ap bay sinema do? M pa t ap ba l do non, sa vle di m t ap fin a etid mwen, aprè sa m t ap retounen ladan l ankò, konnen se sa granmoun yo bezwen, fini lekòl la, epi. Ou sou Deka Show, yon emisyon ki fèt avèk tout aktè, aktris k ap jwe nan feyton reyalite peyi. Pa bliye pase pataje, abòne, like, kite yon kòmantè, se sa k ap ede nou avanse. Si manman w, papa w ta di w kite sinema epi lekòl, kisa w t ap chwazi? M t ap chwazi lekòl la, paske sinema nan sans mwen e l nan may mwen, e sa m ta swete viv ladan pou lavi. Ok. E demwazèl sa a gen yon pwoblèm. Nou, ou sèlman bezwen pase yon kat epi pou di men ki pwoblèm li genyen la rapid. Ou vle sa kounya la? Kounya la. Ti dam sa mwen gen gwo pwoblèm. Enhen, ki pwoblèm? Paske li met tèt li nan sinema, li pa fin twò renmen l a 100 pou 100. Ha, demanti, demanti ba ougan osinon apwouve sa l di a. Ougan, mwen demanti w paske mwen renmen sinema anpil, mwen renmen l a 100 pou 100. M tèlman renmen l, m te ka moute pou 100 menm. Ah, rele yon lòt la, rele yon lòt la, rele yon lòt la. Li bay manti. 3 fwa yo te envite l nan entèvyou, li te jis di fò l fini lekòl avan li met tèt li nan sinema. Mèsi ougan bèl frechè e mèsi Barbie. Nou te gen avèk nou 2 bèl atis k ap fè yon gwo travay nan feyton Reyalite Peyi n k ap lage toutalè. Pa bliye nou p ap sispann remèsi ansyen delege depatmantal la Enock Dieunelys k ap fè yon gwo travay nan vil la. Deja n ap pwopoze a n ap tounen toutalè. Apwopo sa, pa bliye ou sou show pa w la ki se DK Show ki fèt avèk tout aktè e aktris ki jwe nan feyton Reyalite Peyi nou. Nou gen avèk nou 2 bèl atis ki sou plato a la jodi an. Deja nou pa konnen yo, se yo menm ki pral prezante tèt yo. Yo souvan di la femme d'abord. Bonjou. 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 Bonjou ankò, m ap salye tout fanatik mwen yo k ap gade m la maten an. Ok, non pa w se? Non pa mwen se Guidno Saintilmon e non atis mwen se Pè Gidi. Pè Gidi dit Guidno Saintilmon. Non atis, non pa w se? Robert Chilanda, non atis mwen se Carissa. Carissa, ki kote ke ou soti avèk non Carissa sa? Se pandan mwen ta ale nan yon klèb epi yo te di pou chak moun bay yon non epi mwen te chwazi bay non sa. Ok, m kwè ke Gidi ki la osnon Gidno? Bon, tou lè 2 la. Tou lè 2 la. Bon m yon ti Gidi. Bon, ou konnen lòt semèn nan la nou prale nan eleksyon, e tout moun yo k ap gade m nan la, m vle pou yo kapab vote mwen, paske m a bon petèt m a chanje zòn nan. Sa vle di ou la pou chanje zòn nan e peyi a antyè. Gidi, ki kòman w santi w sou plato a la? Bon, jiskaprezan la, m santi m an plèn fòm paske m ap byen pase la aktyèlman. Ok. Carissa, menm kesyon, ki kòman w santi w sou plato a la? Mwen santi m anfòm, m alèz. Ok. Yon konsèy osinon yon mo bay tout moun k ap gade w la. Bèl konsèy m pote pou jan de moun k ap gade m. Mwen swete sa m ap fè yo, nou pa pran yo mal. M voye yon konsèy ba manman m avèk papa m. E depi lè m ap fè uityèm ane, mwen te toujou met nan tèt mwen pou m jwe yon aktris. E rèv mwen se pou m reyalize sa. Ok, m panse ke rete fokis, rete travay kanmenm w ap reyalize rèv ou. E Gidi, ki konsèy w ap voye bay moun k ap gade w la? Bon, konsèy mwen pou moun mwen yo, e se ke nou konnen n ap viv nan yon peyi ki vrèman ekstrèmman difisil. E m ap mande pou yo kapab rete soude, pa dekouraje paske lavi a se sa l ye. Ann travay pou n fokis epi pou n kapab reyalize sa nou gen bezwen pou n fè yo. Ok, m souvan depi w ap mache ou toujou mache avèk mennaj ou, Carissa tout sa, sa k koz ki fè ou toujou mache ak mennaj ou? Bon, e m pa kwè non paske Ou di yon bagay la ki fò, paske ou ka fè lè m rive la, mennaj mwen fache avè m. Sa vle di, li pa mennaj ou vre? Non, pa vrèman. Oh, sa vle di, sa m aprann nan, se manti, se pa mennaj ou ki di. Non. Mennaj ou, mennaj ou ap gade w la? Wi. Se ke ou gen mennaj? Wi. Ou gen mennaj? Byen si. Tout moun k ap gade emisyon an, entèvyou a, fèmen je w sou Carissa, fèmen je w sou Guidy, yo gen mennaj. Se de premye moun nou jwenn la sou plato a ki gen mennaj. Apre sa, tout rès yo nèt, non, 3. Gina tout gen mennaj, tout rès yo nèt se selibatè. Ok, ki kote ou reve rive avèk sinema? Bon, e depi m piti ke m ap panse avèk sinema, m panse ke objektif mwen gen pou m rive byen lwen kanmenm epi pou anpil fanmi rekonèt mwen epi ap travay epi pou m kapab reyalize anpil aktivite nan sitou pou peyi m. Ok, ki pi gwo desepsyon ou pran ki make tout lavi w pandan ke w ap viv sou tè sa? Ke w toujou chonje, ou toujou raple? M sonje lè mwen t ap fè sizyèm ane, m te gen yon matant mwen ki te lage yon lwil cho sou pye m. Yon lwil cho? Wi. Sa vle di, yon matant ou ki t ap fou nan lwil cho. Ki pi gwo echèk ou pran deja nan lavi w? Bon, m kapab di pi gwo echèk ke m pran nan lavi m, e sa fè m regrèt anpil tou, se paske m rive nan yon moman kote ke, bon, gran paran yo te di ke y ap fè m kite peyi an. Men m te di, bon, m poko ap kite l paske fòk mwen fini avèk lekòl. E men malerezman, sa pa rive fèt. M kapab di sa fè m regrèt anpil. Ou regrèt ou pa kite peyi a paske peyi a pa ofri nou anyen. Menm pa. Ok. E si m ta di konsa ke ann chwazi antre Widiana epi Jenny Queen, kiyès ou t ap chwazi? Jenny Queen. Jenny Queen. Si m ta di ann chwazi antre Strong epi MK, kiyès ou t ap chwazi? MK. Sa vle di, si MK ta vini pou l fè deblozay nan relasyon w, ou prè pou akeyi MK a de bra louvri? Non. MK ta sanble ou pa bon. Ann ale avèk Widiana epi Christoo. Bon, m pa vrèman ka chwazi yonn ladan yo. Ou pa vrèman ka chwazi yonn ladan yo. Ann ale, Milova Prod epi Christoo. M kapab di toulède nan sans mwen, yo rive sou mwen, paske m pa ka chwazi yonn. Si m chwazi yonn, yo ka fè jalou. Ok, sa vle di toulède yo nan sans ou. Wi. Ok, ki dènye mo w ap voye bay moun k ap gade yo la? M ap di yo pou Dekapod pou yo abòne, ba yon like epi kòmante. Ki dènye mo w ap voye bay moun k ap gade yo la? Bon, dènye mo ke m ap voye bay tout fan mwen yo, tout fanatik mwen yo, se ke nou, feyton ki pral soti trè byento, m ap mande pou yo kapab ede nou pou nou kapab rive avèk objektif la. Ok. Nou te gen avèk nou de bèl atis sa, pa bliye yo sou 2K Show, yon show ki fèt avèk tout aktè e aktris ki jwe nan feyton Reyalite Peyi nou. Konsa nou fè, konsa nou ye, depi nou nan 2K Prod, e tankou se frè avèk sè. Deja, n ap pwopoze a, n ap tounen toutalè. Nou pa gen moun ki ka fè nou kite cheri, ou konprann? Nou pase mizè anpil avèk yo. Anpil mizè, nou pase anpil mizè, ou konprann?